Vwala chè entènot, jan w ap konstate la, se yon machin ki vini avèk yon douzèn de motosiklèt ki destine pou ajan BSAP yo. Ok, se yon gwoup de medya ki mete ansanm pou fè don avèk ajan BSAP yo, yo vini avèk yon douzèn de moto. N ap fè w swiv kòman sa ye, men moto yo la. Donk machin nan fèk debake sou kanal lan la ki pote moto sa yo pou ajan BSAP yo. Jan nou di w lan, se yon gwoup de medya ki gen ladan l Info Bertho, Fouco, TAC 509, etc. Donk se yon ansanm de medya ki mete tèt ansanm pou fè don avèk ajan BSAP yo ki pote yon douzèn de motosiklèt pou ajan BSAP yo. N ap fè w gade kòman sa ye e yo vini avèk lòt bagay ankò, yo vini ak bòt, kas e tandot lòt materyèl pou ajan BSAP yo. Yo vini avèk on dwòn e sa n ap fè w swiv lan se moto. Aktyèlman la, se moto yo la y ap debake la. Donk, se moto yo la ajan BSAP yo fin resevwa, ki ap pran yo, k ap al depoze yo. Donk, moto sa yo, se pou ajan BSAP yo, yo vini dirèkteman. Donk, pou BSAP yo ka genyen plis moto pou yo kontinye fè travay la. Se sa se don on gwoup de medya deside fè avèk ajan BSAP yo, selon sa yo eksplike, yo pote kas, yo pote gan, yo pote bòt e yo pote dwòn. Aktyèlman la, se moto yo la, ajan BSAP yo ap resevwa, ap debake la. Donk nou menm, nou prezan, nou se je w ak zòrèy ou, n ap fè w viv kòman sa ye, chè entènot. Ann swiv, men sa aktyèlman la, se ajan BSAP yo k ap resevwa moto yo la. Mesye.